Zanmi toupatou, bonsoir, byenvini nan jounal Actualité du Monde ki pase sou tout platfòm Radio Télé Christus yo chak madi, chak jedi e chak dimanch depi l fè 8 è nan aswè. Prezantasyon Philemon Francisme, Emmanuela Alexis, pwodiksyon Johnny Joseph pou asire edisyon jounal sila. Bonsoir Emmanuela. Bonsoir Philemon, bonsoir zanmi entènot Radio Télé Christus, se yon plezi pou m avèk nou. Ansanm pwen k ap domine aktyalite nou pou semèn nan se atak bandi ame sou Pon Sonde, depatman Latibonit, anons depòtasyon an mas Ayisyen nan Repiblik Dominikèn, demand ULCC pou lajistis panche sou zafè koripsyon BNC, zafè trafik moun nan peyi Gwatemala, Wayom Ini rekonèt souverènte il Moris sou larchipèl dè Chako. Se ansanm pwen sa yo ak divès lòt ankò k ap gen pou fè lesansyèl jounal Actualité du Monde pou jodi a. Byenvini nan devlopman jounal Actualité du Monde pou epizòd sa a. Pou rantre eskolè ane akademik 2024-2025 lan, jèn brigadye ministè jenès, espò ak aksyon sivik, MJSAC, renouvle angajman yo pou pèmèt elèv lekòl yo pwoteje kont risk ak aksidan nan kapital peyi Dayiti. Brigadye sa yo ap nan plizyè kafou estratejik pou rann elèv yo travèse lari a nan tout sekirite. Ministè a sezi okazyon sa a pou salye angajman jèn volontè sa yo ki chwazi kontribye grandman nan avansman kominote a. Plizyè lise ak lekòl nasyonal nan kapital peyi Dayiti pa rive louvri pòt yo pou resevwa elèv nan rantre ane eskolè madi premye oktòb 2024 la, pa rapò ak plis pase 700 mil moun ki kouri kite kay yo pou bandi ki al refijye nan espas sa yo. Malgre tout demach ministè ledikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl pou loje lekòl sa yo nan espas prive, sa pa anpeche lekòl sa yo rete bloke paske pwopriyetè espas prive yo poko resevwa lajan kontra a. Ministè Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon, MTPTC, anonse 28 septanm 2024 la, Pwosesis travay yo antame nan depatman Nò peyi a, espesyalman nan zòn Dondon, Mena, pou fasilite transpò an komen an, favorize devlopman ekonomik ak sosyal nan rejyon an. Ministè a fè konnen efektivman te gen nesesite pou amelyorasyon wout sa yo e pou kounye a y ap travay pye e men pou sa amelyore. Pandan semèn nan, 45 migran mouri nan yon nofraj ki te fèt nan peyi Yemenn, sou yon efektif 310 moun ki te nan bato a, 32 ladan yo rive jwenn sekou nan men OIM e rès yo disparèt. Inite lit kont koripsyon, ULCC, nan peyi Dayiti mete aksyon piblik an mouvman kont ansyen prezidan Konsèy Bank Nasyonal Kredi a, BNC, Raoul Pierre-Louis, pou antrav, abi fonksyon, koripsyon aktiv ak lòt repwòch ankò. Inite lit kont koripsyon nan peyi a t ap analize dosye BNC a yon bon bout tan aprè eskandal koripsyon ki enplike 3 manm nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Nan yon konferans pou laprès mèkredi 2 oktòb 2024 la, Inite lit kont koripsyon, ULCC, mande pou lajistis mare kou krab Louis Gérald Gilles, Emmanuel Vertilaire, Smith Augustin epi al reponn kesyon lajistis pou enplikasyon yo nan zak koripsyon nan Bank Nasyonal Kredi, BNC. Inite a pa vle nan tete lang ak pèsonn ki vle detounen lajan tout enstitisyon piblik yo a fen pèsonèl. Prezidan Repiblik Dominikèn nan, Luis Abinader, anonse pandan semèn nan genyen nouvo mezi ki adopte pou voye 10,000 migran ayisyen nan peyi yo chak semèn. Desizyon sa a pran nan lide pou pwòpte peyi a epi rive fè respekte prensip migrasyon nan peyi a. Plizyè manm nan popilasyon an tonbe anba bal bandi Savyen ak divès lòt ap pran swen sou kabann lopital jedi 3 oktòb 2024 la. Pou kounye a, pèsòn pa ka pwononse sou yon bilan egzak sou konbyen moun ki pèdi lavi yo parapò ak plizyè santèn sitwayen ki vin refijye sou plas Philippe Guerrier nan Senmak. Sekretè jeneral Nasyonzini an, Antonio Guterres, deklare mèkredi 2 oktòb 2024 la, persona non grata nan peyi Izrayèl parapò ak nouvèl mezi ki adopte sou dosye a, paske sekretè a fèmen je l sou atak masiv Iran fè kont Izrayèl. Mèkredi 2 oktòb 2024 la, peyi Almay, Swis ak peyi Lafrans mande pou tout resòtisan yo kite peyi Iran pi vit ke posib parapò ak Iranyen yo ki lanse 200 misil balistik vè Izrayèl. Leta ebre a pwomèt yon repons gra nan jou k ap vini la yo. Madi premye oktòb 2024 la, konseye prezidansyèl yo, Antoine Augustin, minis edikasyon nasyonal, Jean Ronald Joseph, direktè jeneral Fon Nasyonal Edikasyon, patisipe nan seremoni inogirasyon Sant Teknik de Fòmasyon Pwofesyonèl Paulo Freire nan vil Okay, depatman Sid peyi a. Yon pwojè ki finanse pa peyi Brezil, prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, Edgar Leblanc Fils, pwofite okazyon sa pou pwosede lansman ane eskolè pou lane 2024 2025 lan. Mèkredi 2 oktòb 2024 la, Premye Minis Garry Conille rankontre ak minis Jistis la, Direktè Jeneral Polis Nasyonal Dayiti ak responsab Fòs Lame Dayiti pou diskite sou ijans sekirite nasyonal ak piblik. Premye Minis la deklare ke Leta pap rekile e dwe asime responsablite li devan nasyon ayisyèn nan. Plizyè rankont deja antame nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an pou raple Prezidan Edgar Leblanc Fils ke manda li ap pran fen 7 oktòb k ap vini la. Se konseye Smith Augustin ki dwe pran tèt konsèy la pou kontinye ak objektif ki prevwa yo. N ap souliye ke Smith Augustin enplike nan yon eskandal koripsyon BNC, yon dosye ki deja nan men Inite Lit Kont Koripsyon, ULCC, epi pou remèt lajistis pou tout swivi nesesè. Madi premye oktòb 2024 la, Claudia Sheinbaum enstale kòm nouvo prezidan peyi Meksik. Fanm 64 lane a ranplase nan fonksyon sa a Lopez Obrador ki leve yon defi kòm premye fanm ki rive nan pòs prezidan peyi Meksik. Madi premye oktòb 2024 la, direktè jeneral Inite Lit Kont Koripsyon, ULCC, Hans Joseph, fè konnen ULCC pral kontinye enplante nan lekòl yo pandan ane eskolè 2024 2025 lan yon espas sivik k ap kreye nouvo sitwayen ki genyen pou tit Klèb Entegrite k ap pèmèt nouvo sitwayen yo pa melanje ak zafè koripsyon. Ministè Komès ak Endistri, MCI, anonse madi premye oktòb 2024 la yon seri mezi restriktiv sou enpòtasyon kèk pwodui dominiken. Inisyativ sa a pran fas ak tansyon kwasant ant peyi Dayiti ak Repiblik Dominikèn ki agrave pa fèmti fwontyè, konfli pwojè kanal Rivyè Masak ak lòt ankò. N ap soulinye ke majorite pwodui premye nesesite yo soti nan peyi Repiblik Dominikèn. Pandan semèn sa a, 25 polisye jwenn arestasyon yo nan peyi Gwatemala ki enplike nan trafik moun, selon otorite jidisyè yo. Rezo sa a pran kouvèti otorite lokal yo pou eksplwate migran k ap rantre nan peyi a ki sòti ann Afrik, ann Azi ak ann Amerik ki genyen destinasyon pou rantre nan peyi Etazini. Nan kad dosye sa a, se 35 moun ki deja jwenn arestasyon yo. Direksyon Klinik Medikal Nouvèl Espwa Senmak ki chita touprè McDonald anonse ak tout moun nan Latibonit genyen yon ekip pèsonèl sante ki deja disponib pou bay swen gratis ak tout moun ki viktim pa bal bandi Savyen jedi 3 oktòb 2024 la. Swen sa a disponib pou moun ki resevwa katouch nan zo, si toutfwa lopital piblik yo pa ta sifi pou bay kalite swen sila. Lame meksikèn touye 6 migran ki soti nan peyi Ejip, Salvadò, Pewou, madi premye oktòb 2024 la nan sid peyi a. Prezidant peyi Meksik la, Claudia Sheinbaum denonse fè lamantab sa a epi pou mande pou lajistis ankete sou dosye a pou pini moun ki dwe pini. Nan yon konferans pou laprès lendi 30 septanm 2024 la, Rasanbleman Nasyonal Madan Sara Peyizan yo denonse gouvènman tranzisyon ki la a paske gouvènman an pa fè ka de yo pandan y ap konnen yon move moman nan lavi yo tankou bandi mete yo deyò lakay yo, aktivite komèsyal yo paralize, yo pa ka voye pitit yo lekòl pou ane eskolè 2024, 2025 la. Nan vwa prezidant Meluta Pierre, Madan Sara yo pouse yon kri dalam pou mande gouvènman an enkli moun sa yo nan pwogram ki vize ede paran yo pou rantre lekòl la. Madi premye oktòb 2024 la, 200 misil tire soti nan Iran sou Izrayèl, prensipalman Tel Aviv ak Jerizalèm. Lame Izrayèl la deklare ke yo pral reponn atak sila ak fòs. Nan menm bò a, otorite ameriken yo fè konnen yo vle kowòdone avèk Izrayèl sou repons yo aprè atak sila e y ap travay pou asire sekirite ak estabilite nan zòn nan. Nan Etazini, plizyè vilaj devaste aprè pasaj ouragan Helene nan jou pase yo. Nan Kawolin di Nò, ki se youn nan eta ki plis touche yo, genyen plizyè vilaj izole e menm prèske disparèt. Aprè 2 lane negosyasyon ak peyi Lond, jodi jedi 3 oktòb 2024 la, Wayòm Ini ak Il Moris twouve yon akò istorik sou souverènte lachipèl dè Chago nan Oseyan Endyen an. Men pandan yon peryòd 99 lane, Wayòm Ini otorize pou egzèse dè dwa souveren sou il Diego Garcia pou asire swit eksplwatasyon baz militè yo sou il la. Se ansanm pwen sa yo ki te fè lesansyèl jounal Actualité du Monde pou jodi a. Mèsi Emmanuela Alexis, mèsi Johnny Joseph ki t ap asire pwodiksyon an pou nou. Edisyon jounal sa rive posib gras ak les entreprises Total, Audin Motors, Madsen Auto Parts, EPS École Professionnelle du Standard. N ap rankontre pou yon lòt pi bèl edisyon. À la prochaine.